mwen, pa mwen, mwen k ap fè jan m vle. M just bezwen wè son pè a. Kòmsi m t ap konsa? Hein? Ay, ban mwen jan m t ap fè l. Poze. Lè nou t ap fè la, nou t ap filme, wi. Pou n ka wè jan nou t ap act. Merde, m pa nan bagay filme, wè. A m ta vin fè yon bagay konsa, m pral, sa ki la, Bondye, Bondye ap vini, tande. Bondye ap fout moun nan la. Mesye konsa, ok. Si w pa vle back chat la, m ka wè. Kounya m ta pran konsa. Fòt dèyè m ta fè plòp plòp, li t ap di m non. Menm lè sa vre, fòt dèyè m t ap di m non. Salut, salut! Jodi a nou sou channel sa la family gang, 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 gang pou yon nouvo videyo. Videyo jodi a se yon ti prank, ok? Nou konnen depi m kontan konsa, se yon bagay mwen prepare pou mesye nou an, mesye Alex. M pral touye l la! But, anvan n antre nan plis detay, m ap di tout moun ki abòne avèk channel la, mèsi, mèsi, mèsi mes amours. E sa ki poko fè l yo kouri al fè l, nou p ap regrèt. Non, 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 nou p ap regrèt. Jan mwen te di o kòmansman, se yon ti prank. Prank sa, se yon prank ki sansib li ye, ok? Li sansib a la gachèt, paske, anvan tou, m pa fè l pou m diskrimine moun ki fè li, ok? M pa gen pwoblèm a fè li. But, m konnen mesye Alex pa enjoy li, pa renmen li, ok? So, kòm m konnen li pa renmen li, jodi a, m pral vini avèk sou plato a, sijè avè l sou plato a pou n ka wè ki reyaksyon Alex. Se paske m konnen l pa renmen l ki fè m ap prank li ladan, ok? Kounye a kè nou cho, n ap mande ki prank li ye. Anben jodi a m pral di Alex pou m fè zonyon pou li. M pral di Alex pou l fè zonyon pou mwen. Ok, men m konnen l p ap janm asepte. E n ap pale, n ap pale, m ap mande l, eben ban m fè zonyon pou ou. Pou m wè sa l ap fè. Èske l ap asepte pa la? Èske se fè li p ap fè l pou moun, but l ap kite moun fè l pou li, oubyen èske l p ap asepte both, ok? Se sa fè mwen di konsa m pa fè l pou m jije pyès moun. Se yon bagay ki nòmal li ye, ou renmen l, ou renmen l, mari w renmen l, madanm ou renmen l, mennaj ou renmen l, nou fè l, that's it. But konsa tou gen moun ki pa renmen l tou, that's it. M pa fè l pou m leve plim sou do moun, ok? So, Alex al travay, mwen li nan lè pou l vini la. Nou konnen, m toujou kouri tcheke kote w ye la, bagay pou m gentan konnen si m mèt fè l ou pa. Kounye a la, si m mèt fè l ou pa. Kounye a la, li di m konsa li te rete 15 minit pou l rive. So, l ap pral rive la. Nèg sa toujou sou fè seksyèl. Padon wi. But li toujou ta bo, ta karese, blablabla. But e konsa m pral pran l tou. M gentan konnen kijan li ye. E konsa m pral pran l tou. So, m p ap ban nou plis pawòl. Ret branche pou n konnen kisa k pral pase a. Epi tou m konnen nou pral pale de cheve mwen. Many, many, many. Moun Instagram gentan konnen jan m te fè cheve. But nou menm YouTube, si nou pa gen Instagram mwen, pase follow mwen paske premye foto, premye ti bout videyo, se sou li m toujou lage anvan nou jwenn yo sou YouTube, ok? Pou n ka rete up to date. M pral byen pase, m pral byen pase. A few moments later. So guys, kounya la, ou konnen chanm mwen an pa twò gwo pou m kache kamera. I don't know si m mèt fè l nan ang sa. M t ap just mete l sou bagay sa. M kache l avèk bagay, men bagay sa. M kache l avèk bagay, oubyen m mete l sou dresser a pou m pran l nan ang sa. Ang sa. M pa konnen. Ang sa. Ya, ang sa pi bon. M ap mete l nan ang sa, m ap kache l epi m al mete limyè m deyò pou l pa sispèk. Ok. M ap mete l la. But li p ap kache non. Li p ap kache anpil, I mean. M gen twal mwen pou m kache l. M gen konprime la tou. Konprime dayèt, sea moss. Li bon, wi. Li bon anpil, anpil, sea moss. So. Ok. Ok. Oh, nou p ap ka wè. Nou p ap ka wè si m mete l twò lwen konsa. Fò tout kabann nan parèt. Mete sa la. Ah! Pa vin nève m non bagay. Ok, ok. M konnen m fou deja. Ey. Ok. Li fè yon ti kay. M mete l nan yon ti kay. M gen kaye nan mitan laptop, nan mitan. Ou kwè la sispèk? Nan mitan mas. Ok. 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 Li bon la. N ap ka wè tout bagay. So kounya, m fin prepare, m pral met limyè m deyò epi m pral kouche la. M toujou ap etidye. Ban m pran kaye m. Men kaye m. M gen leson, guys. Gade bèl ekriti, gade bèl ekriti, gade bèl ekriti. So, wa. A few moments later. M ap tann. M ap tann, m ap tann, m ap tann. M gen leson m etidye vre wi guys. M pa ka tann. M gen nenpòt 5 minit kouche la wi. M pral byen pase. A few moments later. 1 hour later. 5 hours later. Men papito, papito, men papito. Kòman la? Bon, anfòm. E maton avèk ti sou menm? Mwen toujou avèk ti mwen. M konnen w ap tann. W ap gade. Of course, you always kiss me. W ap gade. Ou pa t sou bo? Of course, m t ap bo. Bon, antouka. How was your work? Good, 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 good. Pa gen yon tout an woz konsa. Jodi a m gon lanmou nan kè m pou pepe. M gon lanmou. Li plis ke lè. Li plis. Si w gen lanmou nan kè w. Bon, m kòmanse retire bagay nan pye m. Pou m pran kabann. W ap fè bagay sa yo. W ap fè m, w ap fè m sou sa wi. Ou toujou sou sa wi. Ou te vin sou sa, ou t ap fè sa. Sou sa wi. Ou toujou sou sa wi. Yon bèl timoun tankou w byen anfòm la, ou m pa sou sa. Ebyen, e gade w nan je. Yeah. Chak jou m vini gade w non cheri. E sa w ta swete, wi? Yeah. E sè w m tounen. Sè. Nou gen pral gen 9 an ansanm. M pa bezwen sè. M pa bezwen sè. Nou pral gen 9 an ansanm, baby. Kite mele, m pa bezwen sè. M gen 2 sè a m fè fè ankò. Ou genlè sou sa, eh? Non, kòmsi m pa konn ba w love. Non, men, e pa konsa, e pa konsa. Ou konn ban m love, men ou tou di m pran, eh. E lè w di m pran. Bon, m gon bout chòt sou mwen, m t ap retire l si m te di w pran. Ebyen, ou ka toujou retire l. Gen dwa gen ti bagay nan men, ou wè. M di w sou sa. M di w sou sa, Sara. Ebyen. M pa sou sa, mesye. M pa sou sa vre non. M ap just trip avè w. Ou fè m jou dede. Ti bebe. M te jalou deja. Ou pa di m kòman travay ou te ye non. Travay mwen te byen. Just byen like that, pa gen new thing, new zen, ou toujou ban m zen. Chak tan w genyen ou ban m yon ti zen. Pa gen anyen non. Jodi a pa gen anyen. Ou konnen depi te gen yon bagay m t ap vin ba w sa k pase. M pa t ap menm tann tou, m t ap gentan wè nan telefòn m di w sa k pase. Rizèz. Mwen vre fanm ou gason konsa. Mwen fanm ou gason konsa. Mwen jwenn ze nan travay la. Ze? Mwen pa renmen ze. M grangou. M fè manje pou ou. Ki manje w fè la? Pwason. Pwason? Wi. Oh, bon bagay. On bon fanm ou ye. Oh. On è ou ye. Non, bon bagay ou ye. Ou pa konn sa m ba di manje. A gen, a ben, ou wè m ben? Bon ben pou kisa? Oh, bon w ap manyen m, w ap touche m konsa. M pa konn manyen w, m pa konn touche w Alex. Seksyèlman konsa. Ebyen, a ben. Ay, m ba w sou ben. Si m al benyen la, fò m fè bagay. Wè, pye w lave? Frekan. Pye w poko lave. Pye m pa sal. Ebyen w t ap mache atè. Pye m toujou atè. M pa t ap mache atè non. Sa ka plezi, wè. M anvi fè, m anvi fè yon eksperyans jodi a. Kòman yon eksperyans? Pou n mete yon vibe bagay la m anvi. W ap wè anmwey. Wi. Way mwen sove. Ou serye, m anvi fè yon eksperyans. Serye, m anvi fè yon eksperyans. M ap gade yon ti videyo, m like, oh, lè Alex vini. Pou n fè l ansanm. Kòman pòz, pa egzanp? Bon, al vini, al vini anvan. Ok! Se konsa yo dezòd. Talè w a di se mwen ki pi dezòd. M bezwen fè w yon bagay. Ebyen, nenpòt sa li a n ap fè. Ki bagay sa? Nenpòt sa li a ou di? Oh, oh, e pa sèks li ye? Sèks li ye, tonton. Ou di nenpòt sa li a. Oh, oh, bon m di w. M vle fè zonyon. A tout moun. M vle fè zonyon. Kòman zonyon? Ou fè zonyon pou mwen. Ou pa fè zonyon mwen? Avan w tounen al veye. E sa ou vle nou wa? Wi. Pou l fè zonyon. Zonyon tout pòz. Ou ban mwen konsa, ou ban mwen konsa, ou ban mwen tout pòz. Pa nan zonyon. Pou sa pa nan zonyon? Ou te di talè a tout bagay. Kiyès k ap fè l? Ou menm k ap fè l pou ou? W ap fè l pou mwen, m ap fè l pou ou. M pa ladan. Why? I want it. Zonyon, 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 zonyon. Ou bebe m clean. That's a baby. E pa pou te clean non. Bon, a ki kè? Sa te zonyon, ou pa pran sot kaka non. Hein? Ou pa pran. M mèt, m pa bezwen konnen sa li a. A ki kè kounya mwen menm kòm gason pou m pral pike dèyè m pou m pral bo. E pa madanm ou? M vle fè yon new experience. A bon koze mesye, menm mwen madanm mwen ye Sarah. What's that mean? Menm mwen madanm ou ye, kòmsi pou m pral pike. Mwen menm k ap pike. Epi mwen menm aprè m ap pike ba ou tou. Si w vle m ap ba ou tou, m pa kyè non. E mari m ou ye. Ayy! Sa bon Astou ye. Ah, with you! I am freaky. I want to do Freaky sa rive twò lwen. Freaky sa rive twò lwen. Hey! Non monchè. M pa ladan. M pa ladan. Please. M pa bay sa. Kòman zonyon? Chak jou nou ap fè bagay nou byen pwòp, nòmal. Oh, men bebe. M vle eksperimante nuit. Èske m ka al deyò m mande yon vagabon fè l mwen? Non. Ou pap janm al deyò mande yon vagabon fè kòm se sa ou wè ou anvi a. Wi, m vle konn sa ki ladan l, tande zonyon, zonyon, zonyon. Sa pa fè espò mwen. Poze mayo. Poze mayo. Zonyon. Non monchè. M pa nan bagay zonyon, bebe. Si n ap fè sèks, n ap fè sèks. Ok bebe, ban m fè l pou ou. Non, ban m pa nwi. Non. Ou ka pè fè l pou mwen, but m pa pè fè l pou ou. Kisa? Sa ou nasty. Kounya ou pa, ou pa. Ou pa konnen m nasty? Ou pa wont? Wont pou kisa? E mwen avèk la epi pa wont. Grimèl. Ou pou m wont ou? Bagay la konn ouvè 17. E pa kounya, kounya ou pral, pou m pral kouche, pike. E pa konsa m konn. Ok, ou ka, ou kouche sou do. Kouche sou do. Ou vle m met nan kan. Hein? Mwen non. Kote w jwenn a bagay sa? Ki kote w tande? Pa son video m t ap gade. Ki kote w t ap gade video sa? Non men kote w konn ye be? Nan TikTok? Nan TikTok, oh TikTok t ap retire. TikTok fin gate nou nèt nan. M vle konn sa. Nou wè moun ap pale bagay nou toujou ta fè. Men kiyès ou vle m mande? Oh oh, ou ka mande m men sa, poukisa e sa? Sa. Men non. Benyen m pa vle. Al benyen papa. M pa vle konsa. Ou sot travay benyen pou fèt. M pral benyen but e pa sa. N ap fè yon sex nòmal, nou ka eseye tout bagay. Tout sa w vle. Ok, ki bagay ou vle eseye? Tout sa w vle but e pa sa. Ki sa w vle m eseye? Ok, nou gen dwa. Nou poko fè. Pase. Kisa nou te ka eseye la? Zonyon. An? Men poukisa w non bay zonyon zonyon? M pa ka tande pawòl sa vre non. E pa kòmsi m pa wè mwen menm. Ou sonje yon lè m te fè l pou ou? Mwen menm. Mwen ta kite mwen menm ta kite moun fè bagay sa pou mwen. M pase bouch mwen, m pase bouch mwen ou sè bouda w. Non monchè, ou te, sa son pri zonyon. On pri zonyon. Yeah, on pri zonyon. Zonyon. Bon, e ou menm ki te rale bouda w, m te vle fè. Of course ou ta pral fè, but mwen menm a ki kè be? A ki kè? Mwen menm avè w. Hein? Sa banm vag, banm vag, banm vag, eh, manman MTV. Ou gade sanm, tonnè a. Wap fè sa. Gade, banm. Banm di w. E moun legliz nou ye. Oh! Hey! Depi wè nou ka fè li paske Bondye mete la pou fè. Bondye pa janm di jan de bagay sa yo. Oh, oh. Kisa? Pa vin mare m. Depi kilè w al legliz, Alex? M mèt pa, m mèt te gen 10 an depi m pa al legliz. Hein? Wè, ou pa ban mwen w ap dòmi nan salon. Ah, manti w ap fè. Tande! Pou zonyon, pou ta mete m dòmi nan salon. Bon, m vle fè eksperyans lan. Sa arete fè espò tande. Wè, m p ap ri ankò. I just want to do that experience. Ebyen, e pa avè m w ap fè l. Ki, ou voye m deyò? Oh, m pa konnen, paske mwen m zonyon. Kòman m pral fè? Ok, m ap fè l pou ou. E twalèt ou twalèt nan bagay la, e kounya pou m pral fè l. M pa pise nan sa. Pise avèk twalèt se de bagay diferan. M clean. Hein? E m pa kyè pou m fè l pou ou. Ou mèt ap, mwen m pa, m pa dakò moun fè l pou mwen, m p ap fè l pou moun tou. Kòman sa? Poutèt sa, an? Bouda m ap mande zonyon, zonyon. Eh, achte lè zonyon, lè zonyon, kite, kòman sa kite ba manje sa. Bebe m serye. An? Bay vag. Ou ka, w ap souse pou mwen? Ban m di w, m ap ba w ti bèf, m ap sesi, m ap sela, m ap bagay. M konn tout bagay sa yo deja. Kisa w mande m fè pou ou? Souse pou ou? Hein? Souse pou mwen e pa zonyon non. Lè m di souse a e pa dèyè m non. W ap souse grenn mwen. Lè mwen ye kontan. Ou wè m gentan konnen. Hein? M souse grenn mwen. Kote w jwenn avèk bagay? On rèv ou fè? M t ap gade yon video, m like, m pran feeling, m like, let me. An w al chita gade yon vye bagay nasty konsa? Ok, lanmou an swa nasty. E pa konsa. E pa nan bagay sa. Bon m di w, nou pa moun sa yo. What's that mean nou pa moun sa yo? Gon bagay ki nou gon limit? E pa kòmsi nou gon limit non, but. Pa vin banm ti bagay moun andeyò sa yo non. Non, m mèt on, m mèt de moun andeyò jodi a. Kòman m pral fè antanke gason pou m pral men konsa? Ok. Konsa, hum? Oswa konsa, oswa, hein, hum, vin niche pou mwen. Bon fè postè a mwen. Vire pou mwen. Vire pou mwen. Kare. Jan te fè postè a. Pou mwen, pa ban m tap, pa ban m tap. Non, m pa ba w tap. Non, pa fè sa. Men, kòman pou m ta fè pou ou? Bay sa. Non, eh, pa mwen, pa mwen, mwen k ap fè jan m vle. Gade M just bezwen wè son pè a. Kòmsi m t ap konsa? Hein? Ay, ban mwen jan m ta fè pou mwen. Sa poze. Lè nou t ap fè la, nou t ap filme, wi. Non. Pou n ka wè jan nou t ap act. Merde, m pa nan bagay filme, mwen. A m ta vin fè yon bagay konsa pou m pral sa. Sa ki la? Bondye, Bondye ap vini, tande. Bondye ap fout moun nan ap fè. Konsa, ok. Si w pa vle back chat la, m ka wè. Kounya m ta pral konsa. Woy! Fòt dèyè m t ap fè pròp, pròp, li t ap di m non. Menm lè sa vre, fòt dèyè m t ap di m non. Menm lè m ta dakò, fòt dèyè m t ap di m non. Menm lè m ta di w wi. Menm lè m, wi, menm lè m ta di m ap fè l pou m ba w plezi. Pou m ta ba w plezi, fòt dèyè m t ap di m non, non. Fòt dèyè m t ap fèmen konsa. Hein? Kòman l t ap fè? Fòt dèyè m t ap fè chch. Sa k chch? Li t ap di non. Fòt dèyè m t ap pa la Ou pale twòp kaka. Hein? Ou prank. M ta don prank. Men avèk prank, ou te fout Ou pale twòp tenten. Hein? Ou pale twòp tenten. Pou yon moman pou serye pou w pale kout tifi konsa. Ou prank. Ah, non, ou vin pran pòz tout bagay w ap pase sou prank. M pa menm bare l non. M panse w wè l wi. Chache toujou, chache, chache. Chache toujou. Antouka, sispann avèk vye bagay prank ou an tande. Way, yon fwa wè wè al fè sou. K ap pale tenten. Tenten. Tande tout bouda l ap fè piu piu. Of course. Dat m pa lage prank, m tande. Mwen met sa sou YouTube. Guys, li pa t wè nou non. Alex, men bagay la devan w la wi. Si w t ap chache, ou wè ti kay sa. Bye bye, monchè. Ou pa menm mete sou YouTube? Oh oh. It's nothing. Just prank ou. Chak tan w la, monchè. Bon jan m byen pase la. Sot ou pral bèl. Guys, kòman nou? Gad figi Alex. E mwen m wè sa m ta fè w wi, tonnè boule m. E mwen m wè sa m ta di w wi. Mwen ret serye l ap gade. W ap fè m fè makak. E Bondye t fè m pa t janm di w wi tou. Sa, oh, menm si w te di wi, e pa madanm ou. M te gen yon lide ta pral di w wi. Men m te di non m ap, m ap, m ap, m ap bagay. Li pa pran konkou, men non l ap fè. Oh, merde. On lide m ki di m konsa, fon ti. Guys! Pou l pa panse m twò nasty, pa kouri di wi. I know ou nasty, ou freaky. Non, m t ap ba w may. M pa t ap fè l vre. M t ap fè l vre, men m t ap wè kote w ye si w pa t ap chèche. May l ap mete pou yo ka di l bon jènjan. Alex, ou pa t ap fè l vre. Bon, yo konnen bon jènjan m ye. Tout moun konnen. Alex pa t ap fè l vre. Jan w wè li ak la konsa, paske m konn mande l deja. Sa pa espò tande. Di team Sarah. Mezanmi oh. Manman m pral wè videyo sa. Manman pral wè videyo. Padon wi papa. On prank li ye. Padon manman. Padon tout granmoun. Kòman? M pa t desann rad sou. That's why m konnen, m konnen on prank m ap fè m just. Timoun, wè si sa met bagay sa sou YouTube pa okipe l tande paske mwen. Di team Sarah, bon m pa sou YouTube. De, men bonè bonè. Oh, kilè li la? Bon, jodi a m pral lage l. N ale, Team Sarah. Team Sarah, Team Sarah. Oh no, no, not like that, not like that, not like that. Bon, Team Sarah m byen. Team Sarah, Team Sarah. Bay prank sa, dat nou bay vag. Mwen m panse w bay bagay sa yo vag. Well, m tounen. M ap vin pou ou. M tounen, m tounen, m tounen. Gen yon pakèt moun ki ban m prank, m te poze, m pral vin pou ou. M ap pran. M ap vin pou ou. Gade kaka, pa m tou bay sa. Yon pakèt moun ki ban m prank. So guys, pa bliye abòne avèk channel la, si w renmen ti prank sa, ban m yon like. Kite yon kòmantè, di m kisa nou panse, èske m byen pran l, èske li cho, paske mwen menm m pa vle fè gwo aksyon kon YouTube, but m espere nou enjoy li. Timoun, enjoy. Ban m zonyon, ban m zonyon, ban m zonyon.